Byenvini sou chanèl Promo Plus la, nap di mèsi avèk tout abòne yo, videyo sa rann posib gras avèk abòne nou yo, fan enkondisyonèl yo ki fè demand lan poun fè videyo a. Nap di mèsi ankò avèk tout abòne yo, videyo a on ti jan long paske tout abòne yo, tout sijesyon yo fè n gen rapò avèk kreye chanèl la, anndan videyo sa wap jwenn kijan pou kreye yon chanèl, wap jwenn kijan pou pèsonalize kont ou, wap jwenn kijan lè w pran copyright, wap wè kiyès ki ba w spam, ki moun ki ba w spam e kijan pou efase spam yo, ki kote w ale pou efase spam yo. Anndan videyo sa se wap jwenn tout sa ki posib e pou kapab fè chanèl ou vizib, pou kapab fè chanèl ou bèl e pou kapab fè chanèl ou gen anpil view ladan lè ke ou poste yon videyo. Rapidman ann rantre anndan videyo a poun kapab wè tout sa ki posib e ki aksesib pou kont YouTube la. Nòmalman lè w gen yon kont Google ou pa vle di w gen yon kont YouTube pou sa, ou antre kont Google ou lan YouTube epi nòmalman li mande w pou kreye account lan. Se sou laptop lè w fin kreye account lan, ou pwale lan custom channel, pèsonalize chanèl pou pèsonalize chanèl la. Premye sa wap fè ke ou gon foto, se swa foto ou menm oubyen si w gen yon non ou bay chanèl lan, ou gon logo, ou mete logo a. Men fòk ou mete foto sa nan fòma YouTube ke ou pral telechaje yon aplikasyon pou mete l nan fòma YouTube, ou mete l sou laptop la, epi wap chache foto ke ou te gen an, mwen menm se nan foto m mete l, epi m pral chache foto a pou m mete li nan fon pou m kapab fè chanèl mwen bèl, lè yon moun vizite chanèl mwen pou l wè chanèl mwen reprezante se yon pwofesyonèl. La wap wè se sou laptop kijan lap parèt, se sou desktop kijan lap parèt e lè lan mobil kijan li ap parèt. Otomatikman mwen load foto a, men kijan li parèt nan kouvèti. Epi map load foto pwofil mwen, mwen load foto pwofil mwen epi mwen te mete foto pwofil mwen deja la, epi map chache foto pwofil mwen se nan download, epi mwen te download foto pwofil mwen, map mete foto pwofil mwen nòmal, foto pwofil ou li ka reprezante ou menm, li ka reprezante sa wap vann kòm pwodwi ke pou moun yo kapab wè. Men foto a, fòk yon foto pòtrè ke li. Nòmalman, lè w fini la, ou pwal mete yon kouvèti ki pwal fè design sou chanèl la ki pou fè moun anvi gade chanèl la. Lè m load foto a, epi foto a pwal montre, men kijan foto a ap ye nan chanèl la pou prezante chanèl ou byen bèl, lè yon moun wè chanèl la pou moun anvi gade chanèl la, ou pèsonalize tout sa yo, epi ou mete yo pou chanèl ou ka byen bèl. Nap pouswiv toujou, ou retounen back nan YouTube. Lè w retounen back lan YouTube, ok, menm lè foto pwofil lan pa moute, lap moute, sa se deskripsyon. Deskripsyon se dekri chanèl ou an, sa wap vann, sa wap prezante, sa wap pwomot lan, sa wap fè a. Lè yon moun rive nan chanèl ou, li deja wè kisa wap fè. Paske YouTube pa konnen kisa wap fè. Se ou menm ki pou mete kisa wap fè, se ekri, dekri sa wap vann lan, sa wap prezante a. Rapidman, nap gade, chanèl sa, li son chanèl Steve Jobs, li pale de Steve Jobs, lap pale de tout sa Steve Jobs fè, lap pale de lavi Steve Jobs, mwen mete Steve Jobs. Men si se diri wap vann, ou mete diri, si se makiyaj, ou prezante tout sak nan makiyaj lan, sa k ka fè moun, ou mete yon deskripsyon, lè moun lan vini kap dekri tout sa wap fè a, kap fè moun lan enterese ansanm avèk chanèl ou a, men toutotan ou ekri plis, ou ekri anpil e ap bay moun lan plis pou l aprann de chanèl ou an, depi l vini lap di sa se yon chanèl pwofesyonèl, lap abòne avè l. Bon, nòmalman ou save li, lè w fin save li konnya la, ou pwal pèsonalize chanèl lan pou pwofesyonèl, pou l kapab gen anpil viziblite. Premyeman, ou kapab wè èske w ap kite moun wè a kantite abòne w genyen, èske w ap wè moun videyo ke w like, èske w ap kite moun wè e playlist ou. M ta konseye nou tout kite playlist lan pou tout moun wè, lè ke ou li yon pwòp videyo pa w, videyo pa w ap vin tounen yon playlist. Epi sa, ou rakwoche de sa yo, ou rakwoche yo, epi tou ou pèsonalize chanèl la, epi baw chanèl ou pwofesyonèl. Li look like pwofesyonèl sa w gade apwopo, w ap gade tout bagay yo devan w epi chanèl ou vin yon chanèl. pwofesyonèl, ou antre nan My Channel, epi ou gade tout bagay kijan chanèl ou ye pou w kapab aksede avèk chanèl pwofesyonèl. Kounya la, nou pral mete règleman yo pou videyo. Ou ale nan reprezantasyon an, epi tou ale nan Creator Studio. Lè w rive nan Creator Studio, e la ou pral pèsonalize chanèl ou, sa ou pral mete l nan mòd beta klasik pou w kapab aksede avèk tout chanjman yo ki pral fè lè yon moun monte sou chanèl ou, pou l wè se yon chanèl pwofesyonèl li ye, pou w kapab wè tout sa ki aksesib. La, nou rantre nan Creator Studio. Lè n rantre nan Creator Studio a, se la ke ou pral pèsonalize chanèl lan ki pral jwenn tout sa ki pral enpòtan yo. La, ou antre pou valide chanèl ou an. Si w se Etazini, Kanada, Lafrans, e lè sa chanèl ou an pral rekonèt lè yon moun tape non w ke li ap jwenn ou. Toutotan w fè sa, yon moun ka tape non w sou YouTube, li p ap jwenn ou sou YouTube paske li pa pèsonalize. W ap antre nimewo telefòn ou epi w ap mete pou resevwa tèks lan, pou resevwa tèks lan sou telefòn ou pou kapab rantre l pou valide chanèl la. Nòmalman, m ap antre nimewo telefòn pa m nan epi pou m kapab pèsonalize chanèl pa m nan epi lè yon moun al chache m sou YouTube, lè yon moun al chache m sou Google tou, l ap jwenn li, se pa sèlman sou YouTube. Si yon moun al sou Google, l ap tape non chanèl ou mete a, kon mwen menm mwen se Steve Job, mwen tape Steve Job, l ap jwenn mwen menm ki se Steve Job. Lè w ap kreye yon chanèl, kreye yon non chanèl ki fasil. Pa met tirè, pa met pwen, pa met sa yo, pou chanèl ou fasil lè yon moun tape l, bay yon non chanèl ki ka memorize. Mwen menm chanèl mwen se Promote Plus. Depi w di yon moun Promote Plus, moun lan ap gentan kenbe Promote Plus lan k ap fasil. Pa mete yon non chanèl ki long, yon non chanèl ki difisil, ki gen AB, ki gen CD ladan, ki gen sig ladan, non chanèl sa l ap difisil. La chanèl mwen fin valide, nòmalman si yon moun al chèche m, li ap jwenn mwen nan chanèl mwen. Apre sa, nou pral antre nan upload video, ou pral rantre nan tout fonksyonalite. La w ap wè pou privacy a se public paske w ap pibliye video pou tout moun. Epi w ap mete kategori, ki kategori ou fè, si se sinema, ki se entertainment, si se blag ou bay, si se komedi, si se makiyaj, si se makeup, ki se vlog, paske YouTube pa konn sa w ap fè a, se ou menm ki pou oryante YouTube. Paske lè w mete sinema, l ap mete w nan kategori sinema. Lè ke ou pa mete okenn anyen menm, ou kankou yon bato, ti bato k ap navige nan mitan lanmè a. Ok, rapidman, sa se deskripsyon, dekri biznis ou an, dekri sa w ap fè an, se pa yon deskripsyon sur le point e jan m te di avan, se kite yon mesaj pou moun ki vle abòne avè w lan, w ap di w se pou m se Promote Plus oubyen m se Steve Job, abòne avè m, byenvini nan fanmi nan fanmi Steve Job la pou w ka aprann plis bagay de Steve Job, se sa ke ou vle. Toutotan ou ekri plis epi pa bliye fè kopi e paj ou mete l pou tout moun kapab aksede avè l ke sa li ap vrèman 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 enpòtan pou ou, l ap vrèman enpòtan pou ou pou w kapab fè pou tout moun jwenn privilèj pou yo ka jwenn ou pi fasil sou YouTube. Ok, la nou pral rantre nan tag. Kisa tag la ye? Tag la se sa w ap prezante a, plizyè fason ke ou pra ka kapab jwenn li. Pa egzanp, si yon moun ap mete spaghetti, gen plizyè moun ki fè spaghetti sou YouTube. Ou menm si se makeup ou mete, ou mete makeup, ou mete makiyaj, ou mete makiyaj, makiyaj senp, makiyaj konplè. Dè ke moun lan ekri makiyaj senp, moun lan ekri makiyaj konplè, lè sa, chanèl ou an ap moute. Sa w mete a, depi moun lan tape l, mete yon tag ke ou konnen yon moun ka anvi al tape pou l ekri. Ou konprann? Si m pral sou YouTube, pa egzanp, m pral chèche kijan ou fè makeup. Pa egzanp, m ap chache de Steve Jobs, se sa ke ou mete kòm tag. Epi tout sa ki kwoche yo, e gade sa ki kwoche yo, epi ou kwoche tout pou w kapab aksede avèk chanèl ou, pou chanèl ou ka pwofesyonèl. Nòmalman, la ou fin pèsonalize chanèl ou, nòmalman chanèl ou ap rekòmande pou li vizib, pou tout moun kapab wè chanèl ou. La, sa nou pral mete a, son stickers ou pral mete, ou pral download sou Google. Se chak lè videyo a parèt, anba videyo a ap gen yon ti pwen wouj ki make s'abonner, pou depi moun nan sou laptop oubyen lè l met telefòn nan sou mòd peyizaj, nòmalman moun nan klike sou li, li pa bezwen al tape non, depi l ap gade videyo a, li jis klike sou li, epi l ap abòne avè w otomatik. San l pa wè l ka abòne avè w. Se pou rezon sa mwen mete l nan videyo a, montre nou kijan pou n mete l, ou pral download YouTube, epi tou lè w rive nan pati sa, ou mete l pou moun nan kapab abòne avè w otomatikman. La, nou pral rive la pou n kapab pou yo jwenn chanèl ou pi rapid toujou. Premye pati a, ou mete non chanèl ou, paske se sa ki pral pèmèt yo jwenn ou pi rapid sou YouTube. Ok, ou mete l, mwen menm se Steve Job, mwen mete Steve Job, otomatikman moun al nan barre de recherche, li tape Steve Job, pa m nan sipoze moute an premye, si gen 10 Steve Job, li mete l. Mete challenge, si moun nan mete challenge, ekri challenge, nòmalman chanèl mwen ap moute. Si m e bote m fè, m mete bote, otomatikman moun nan mete bote, chanèl mwen an ap moute. Toutotan sa ki nan tèt ou ki gen rapò avèk chanèl ou an, ou kapab mete l pou pèsonalize l, epi sa se pou si w ap ajoute kont YouTube, si w ap ajoute kont e Facebook, Instagram, Twitter ou, ou mete link w al nan YouTube, ou ouvri YouTube, ou ouvri Facebook sou laptop ou, ou ouvri Instagram sou laptop ou, ou pran link lan, ou fè kopi l, epi l ap parèt lan ekran nòmalman lè yon moun bezwen w sou Facebook pou l kapab jwenn ou nòmalman. Se konsa nou montre w pou pèsonalize kont ou k ap fasil, rapid pou tout moun jwenn. Sa se kont pa Promote Plus, w ap jwenn gwo egzanp de kont pa Promote Plus, swiv kijan Promote Plus fè chanèl li an, m pa kache anyen, m pa kache moun anyen. Nòmalman, si w al nan Promote Plus, ou tape Promote Plus, w ap jwenn Promote Plus anlè an premye pozisyon. Depi w tape Promo P, Promote Plus ap gentan monte paske chanèl pa m lan, li pèsonalize nòmal. Lisans YouTube lan, kisa ki lisans YouTube lan? Ou mete lisans standard, m ap konseye tout moun mete lisans standard. Se si ou travay yon videyo, ou mete videyo a sou kont ou, pa gen moun ki ka al pran videyo a. Lè w mete videyo standard, si yon moun telechaje videyo pa w la pou l mete l sou chanèl pa l la, otomatikman YouTube ap bloke l paske ou vin gen dwa dotè sou YouTube pa w la, paske YouTube la se pa w. Ou travay pou fè videyo w, moun nan pa ka al pran l pou l al fè lajan sou li. Se rezon sa a, lè w ap mete, ou toujou mete YouTube standard pou w kapab pèsonalize YouTube ou a pou pèsòn moun pa gen aksè avè l. Nòmalman mwen pa kache anyen, gade videyo a, gade chanèl ou an si chanèl ou an pèsonalize byen, gade chanèl ou a si tout bagay mache trè trè byen ladan, epi konsa w ap wè tout bagay fasil, pa gen anyen ki difisil nan kreye yon chanèl, pa gen anyen, se sèlman konnen metòd yo, pou pran metòd yo alalèt, pou swiv tout metòd yo, epi pou kapab gen kantite view pou kapab genyen, pou kapab vizib tout kote, depi moun nan tape non chanèl ou pou jwenn li, depi videyo la ap monte. Pa bliye tag yo vrèman enpòtan, tag yo vrèman enpòtan. Lè nou ap upload yon videyo sou YouTube, al gade kote ki make tag yo, make tag yo, ekri tag yo. Si w mete se spaghetti ou konn vann, mete spaghetti a lo, mete spaghetti a lèt, mete spaghetti o fwomaj, mete spaghetti o jambon. Plis ke ou tag sa ladan, depi moun nan ekri fraz spaghetti fwomaj, li monte. Sa se yon egzanp. Si se mekòp ou fè, ou mete mekòp fa, kèl kalite sa w fè a, tout sa w konn yon moun ka al chache de mekòp, ou mete l nan tag la, se tag la k ap pèmèt YouTube ranje videyo kote mekòp. Si ke ou fè mekòp, ou pa tag li, videyo la ap lage sou YouTube kèlkeswa kote li ye, se sa ki pral rann videyo pa gen kantite view ladan. Mete tag yo nòmalman jan pou nou mete tag yo. La se stickers an m ap montre nou kijan li ye lè m te mete li an, ke mwen menm mwen mete l sou pa m lan tou. Lè ke ou li videyo a sou laptop oubyen eseye met li yon videyo, mete vire telefòn lan epi tou aprè ti bouton wouj lan. Moun lan ka ap li videyo a, men l tonbe sou bouton an san l pa konnen, li jis abòne avè w. Se rezon sa ki fè montre nou kijan nou mete bouton s'abonner a e mete l nan dènye pati a ki se antyè videyo, mete l nan tout pati a. E pa sèlman bouton s'abonner a, si w gen yon logo ou ka mete l pou logo a tou pou pèsonalize l nan logo a. Rapidman nou ap m ap montre nou jan m pèsonalize chanèl mwen an. M pa kache anyen se usa, mwen mete Etazini, mwen mete mo chèn nan, mo chèn nan nou konnen mo chèn nan se mete sa yon moun ap mete. Mwen menm, mwen mete challenge, m fè challenge, mwen mete syans, mwen mete teknoloji, se tout sa ke m vann, se tout sa m ofri depi yon moun make syans, teknoloji, on bagay ki gen rapò a syans, on bagay ki gen rapò a teknoloji, l ap monte pou moun nan kapab aksede ansanm avè m. Nou ap gade kantite de tag mwen mete. Ou ka mete kantite de tag ou vle mete pou tag la. Epi gade tag mwen yo byen, mwen mete iPhone, mwen mete Galaxy, mwen mete iOS, mwen mete tout kalite tag ki gen rapò ansanm avèk sa m ap prezante a. La nou gade pou wè se sa m di w you Facebook la, se kont Facebook ou, w al pran link Facebook la, epi ou vin mete l la, ou klike ankò, li ba w yon dezyèm, ou pran link Instagram lan, ou mete l, ou klike ankò, ou pran link Twitter a ou mete l epi anlè paj ou an kote foto parèt lan w ap wè tout link yo parèt, moun lan klike l ap tou rive sou paj Facebook ou, moun lan klike l ap tou klike sou paj Instagram li, moun lan klike l ap tou klike sou paj Twitter, non sèlman e sin nan ap parèt l ap wè sou kisa li abòne avè w. La se pou moun ki ba w spam yo mezanmi. Moun kap baw spam yo bon m pa konnen men mete figi moun yo paske vrèman yo banm spam nap gade mesaj ki spam yo kisa mesaj spam yo ye pou nou pa ekri jan de mesaj sa yo nan kòmantè moun nan ou konn wè w pa jwenn notifikasyon se pa notifikasyon ou pa jwenn vre moun nan se pa abòne l pa abòne avèw vre se spam moun nan baw gade mwen jwenn 36 spam. 36 spam sa, sa vle di mwen abòne a 36 moun sa, men 36 moun sa pa abòne avè m vre, paske 36 moun sa yo ban m spam. Dèfwa nou di se moun nan ki ba nou fake love, non, se pa moun nan ki ba nou fake love, se konnen l pa konnen, se spam li ba ou, ou pa gen dwa ap di videyo anba videyo, ou pa gen dwa ap di abòne avè m. Pou langaj jere m ma jere w la, YouTube konnen langaj sa konnya pa itilize l ankò. Anpil langaj nou apre anba sa pou di new friend pa di new friend, nouvo zanmi pa di nouvo zanmi, subscribe pa di subscribe. Pou pa gen pwoblèm a YouTube ale kwoche tout epi pou efase yo pou pa pran spam sa yo ankò wap konn ki kote pou kapab efase tout spam ou yo mezanmi wap konn kote pou efase tout spam yo gade moun ki banm spam gade moun ki banm spam mwen pran kenpòt 36 spam 40 spam map retire mwen moutre nou ki kote pou nou ale pou nou retire tout spam ke yo ba nou. Nòmalman, m eksplike nou an gwo, an laj e m espere nou tout konprann videyo a, menm lè videyo a on ti jan long, m panse nou tout ap pran san nou pou nou li videyo a paske li vrèman, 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 vrèman enpòtan pou nou, pou n konnen kisa ki spam nan, ou pa ka kite spam yo la, fò w al siprime spam yo, gade tout videyo yo fè kòmantè sou li, gade tout spam ke mwen pran mezanmi, Evite, menm ou menm, ou ap di moun nan jere m, al di moun nan al jere w tou, ou moun nan ba w spam. Dèfwa ou di entèl, ou ban m fake love, non. Moun nan pa ba w fake love vre, se spam moun nan ba ou. Mwen pote pou nou kijan w pran spam. Se pa tout moun k ap pote kalite videyo sa pou nou. Se pa tout moun k ap pote kantite, tout bagay sa pou aprann nou kisa ki spam nan, aprann nou kisa k Facebook la. Se pa sèlman kreye yon account Facebook, YouTube, mete videyo, mete videyo, mete videyo. Non, se konnen tout posiblite ki anndan YouTube pou pa. La m efase tout spam mwen yo, mwen pa gen spam ankò ditou, ditou, ditou. Epi nou pral rantre apre sa, ou ap gade kòmantè yo. Tout moun ki fè kòmantè yo, la wap gade comment ki bon yo, sa se tout comment ki bon yo, epi sa m fè, lè moun nan fin banm spam lan, m tradui kèk, m ka plede ak YouTube, m di YouTube sa se pa spam li ye, YouTube ka reban mwen l back. Men genyen li jije li ba w spam, li ba w spam nèt. Sa se moun mwen mete kòm moderatè yo ki ka siprime yon mesaj pou mwen lè yon moun ban m spam nan kòmantè yo, lè yon moun ban m spam ki ap deranje m nan live lan, ki ap fè YouTube pran lè sou mwen, ki ap fè YouTube pran lè sou ou, ka fè ke ou pa reyalize anyen, w ap travay an ven, w ap travay pou granmesi. Tout moun abòne, subscribe channel lan pou plis videyo. Mezanmi, se Promote Plus ki pote tout bagay sa pou nou. Pa bliye ban nou love lan, pa ban nou fake love, fè tout bagay yo trè byen e konsa nou ap wè pou lòt videyo ki ap vini.